Shalom, shalom tout le monde, byenveni sou chanèl mwen an. Pou menm k ap gade m premye fwa, non pa m se Léa Lapin. Avan m kòmanse videyo jodi a, m ap di mèsi a tout moun ki abòne sou chanèl mwen an, a tout moun ki like videyo m lage yo, a tout moun ki share yo pou mwen yon moun, mèsi. Mèsi a ou menm k ap gade Léa Lapin lontan, ki pa janm abòne, se videyo sa ki pral fè w abòne. Mwen di w mèsi pou sa. Ou menm ki poko gen m sou Instagram, ale kounya sou Instagram mwen, ki se Léa Lapin 22, TikTok, Léa Lapin 22, Lemon 8, Léa Lapin 22, e tout kote yo, guys, al swiv mwen sou Léa Lapin 22. Guys, nou wè ki lè l te 10 è di swa. Ebyen, nou konnen mwen te sòti pou anivèsè Ezekiel. Ebyen, kounya m pral di nou kote m ye, nou pa t ko konn kote m ye. Ebyen, guys, mwen Orlando. Ezekiel te vle ale Legoland, ok? Kounya, ou konnen, nou te oblije vini paske se yon dimanch pou li ye, nou pa ka kondwi. Nou te ka kondwi pou nou vini le jou menm, wi, but nou t ap trè fatige. Paske fò n ta leve trè to, ok, pou nou ta rive bonè, pou nou ka gentan ale nan ples lan. Ok, kounya sa se kite n ap kite la, paske jan m di nou an, nou te nan Airbnb, nou kite, m bat Ezekiel, li bare figi l a kamera, m bat li paske l t ap fè dezòd. Pou nou ale, l ap fè makak. Kounya l ap bare figi l pou l al nan kamera. Jou fèt li a, m bat li. La a, se n ap antre la, Legoland, nou wè Papa Pig, nou bouche pou ti pwa pa wè, paske talè ti pwa pral bezwen nou vini la tou. Kounya men n ap antre la, guys, nou rive byen bonè. Nou rive lè ap antre a. Mwen m te di ben genlè nou kab la avan, epi tout sou wè kantite moun, kantite machin ki te gentan la, guys. Bon chans pou nou tou. M te konnen t ap fè cho, cho, cho. Li pa fè cho, paske lapli an te kankou ap pare, men erezman tou pa t gen loraj, pa gen eklè, yo pa t fè nou soti nan pak la. Nou te byen ale, guys. Bon, nan maten, nou te kòmsi santi fredi. M te oblije al retounen al dèyè jakèt manman m avèk an blankèt ti po a. Paske tèlman l fè frèt. Nou menm nou te pati pou yon bagay ki cho, paske nou konnen l ap fè cho, nou nan pak, nou te mete rad alèz. Guys, li te fè frèt. La se antre n ap antre la, nou kòmanse. Ezekiel tèlman kontan ti po a, timoun yo tèlman kontan. Sa yo di w, wè timoun, yo pa bezwen anpil bagay, guys. Li te bezwen Legoland, li pa lontan l ap mande, "Oh manman, Legoland, Legoland." M di, ok. Li te vini la deja, lè sa m te fèk akouche ti po a. Ben ki te vini avè l avèk papa Ben. M pa t vini. Kounya la, m di, ok, ann ale. M pa t menm vle ale menm, guys, paske mwen m te di, anpil kote m pa prale, m pa t menm vle ale. E m p ap ban nou manti, menm manman m te di, m pral peye kòb manman, m p ap menm fè anyen menm. Manman m tèlman enjoy, guys. Bon, chak tan m prale, fò m mennen manman m. Paske kote manman m ale, mwen m pa ale. Mwen manman m ap monte bagay k ap vole anlè, k ap rele anmwe, mwen menm m pa ale. Gen de kote m ale, guys, m regrèt m t ale. Se paske m pa t konnen, m pa t wè kisa yo te ye. Kounya mwen m al antre, lè m rive, m panse se yon bagay nou pral gade nan televizyon. Ah, ah, guys! M manke vomi. M ap rele anmwey! Sa yo nou pa ka filme yo akoz de, ou konnen nou pa ka kenbe telefòn nan men, guys, paske yo pè pou pa lage telefòn nan atè oubyen menm linèt yo fò w retire, kepi, tout bagay nèt ki sou ou, guys, ki pa atache. Se linèt ou pou wè, ok, w ap kite l, men se linèt solèy oubyen bagay, y ap fè w retire l, paske, guys, tèlman, bagay la voye m anlè, l pa atrap mwen, guys. Oh my gosh, m di non, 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 m pa kapab. Menm mwen, m chita byen alèz ladan yo, m di, ah, ah. Mwen menm cheri, m tèlman rele anmwey. La se anndan n ap mache la, guys, jan m di nou an. Nou te byen rive. Paske li pa fè cho, paske nou te panse l pral fon chalè. Guys, si nou prale nan jan de kote sa yo, si nou pa bezwen kòmsi fè 1 èdtan nan liy pou nou al nan yon bagay, ale nan epòk sa yo. Paske nan moman la, ou konnen gen lekòl, pou gen vakans. Tout moun lekòl, pa gen anpil moun. Ok, nou gen de bagay nou fè plizyè fwa paske pa gen anpil liy. Se yon sèl, ki bagay nou te fè anpil liy? Yon bagay bato nou te fè anpil, yon bon ti tan nan liy. Ok, apre sa, tout bagay yo se yon ti tan n ale epi tou nou pase. Pa gen anpil moun. Paske ou konn al nan pak, guys, ou fè nenpòt 2 zèdtan nan yon liy, ou pa menm ka rive. Imajine w, jounen an pase, ou pa menm gentan fè kantite bagay pou fè. Wè sa m di nou, guys? Si w ale nan moman an la, sa e ti po a ki t al fè ti cheval li. Si w ale nan moman an la, nan lè lekòl poko fèmen, sa Ezekiel a ti po a, w ap byen pase paske ou p ap jwenn liy. Paske lè w gen liy nan, guys, m p ap ba w manti, li pa kòmsi enteresan. Ya, nou te byen pase moman, guys. Timoun yo byen enjoy, manman m tou. Bon, guys, m sezi wè sa. M t ap di Ben konsa, nou pral peye lajan manman, m pa pral menm fè anyen menm non. Ah, ah, manman m tèlman enjoy, guys. M byen kontan manman m enjoy paske, ou konnen, granmoun nan te Ayiti, li potko janm konn wè bagay konsa. E premye fwa l ap wè bagay konsa, m byen kontan li ka viv yo, li renmen yo, paske mwen menm Ayiti m pa t konn wè yo, men depi m vini la, m pa mal sou yo non. M sonje nou t ale Pennsylvania, nou t ale nan yon bagay ki t ap fèt. Guys, m al monte nan anlè. M pa vomi, Men m pa ka, depi m wè wotè m, m kòmanse ap tranble. Men la, m ta prale mwen menm avèk ti pwa manman m, m rive nan liy nan, ti pwa di m li pa prale. Kounye a la, m oblije kite manman m ale pou kont li. Men manman m la, m di, manman w ap prale, ou pa m, tout moun ap rele anmwe. Manman m byen kalm, guys. Manman m byen kalm, pa menm rele anmwe menm. M di, sa w di m la, manman? Ti pwa pa vle. E sa fè, guys, ban m ban nou lòt konsèy ankò. Lè timoun yo piti, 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 men manman m ale a. Ou pa bezwen mennen yo kote kòmsi w al peye pil lajan, paske gen anpil bagay yo pa fè. Ti pwa gen anpil bagay li pa fè. Anpil bagay li pa fè, li pa vle, li pè. Imajine w si se pou ti pwa nou te vini, se yon kòb nou t ap depanse pou granmesi. Izikyèl menm li renmen. Men Izikyèl menm li te brigan menm depi lè l te bebe. Menm si nou te vini, paske m sonje premye fwa Izikyèl vin Legoland, se nan laj ti pwa l te ye. Li te fè tout bagay yo. Ti pwa menm se yon prensès ou konnen. Frajil, frajil. La guys, nou gentan pran poz n ap manje. Nou te wè pizza Ben t ap fè a, m potko ban nou eksplikasyon sou li. Enben se pou nou te ka manje nan pak la, paske ou konnen nou menm nou jwif, nou pa ka manje deyò guys. N ap gade bon timoun yo k ap manje bon ti chicken nugget yo, bon ti bagay yo, nou menm nou pa ka manje paske se jwif nou ye. N ap manje ti ze nou avèk ti pizza Ben te fè pou nou. Mwen m t ap fawouche Ben, m di Ben kote w pral ak tout pizza sa? Guys, Ben te gen rezon. Nou tèlman manje, paske nou manje pizza a pandan tout jounen an. Nou pa gen anyen ankò. Sa se yon ti byè m ap bwè la. Ben achte, ya bwason nou achte. Nou pa ka achte manje. Menm yon krèm mwen t al achte pou ti pou a ki te bezwen krèm. M al achte l, dam nan di m pa gen kochè. Li di m, di ban m wè anbalaj la wi. Se nan anbalaj la wi nou wè ke kochè li ye. Paske dam nan pa menm konn sa m ap pale a. M di konsa yon krèm kochè nou menm jwif yo ka manje, li di non pa gen. Kounya nou mande l wè anbalaj krèm nan, lè nou gade krèm nan te kochè. Paske li difisil pou krèm nan pa kochè, paske krèm nan se lèt li ye. Ou wè sa m di w? La nou prale nan yon lòt kote la. Gen de kote ki fasil yo, guys, kote ki fasil yo, yo n ap wè paske se la m ale. Paske kote ki pa fasil yo, mwen menm mwen pa ale. Paske, guys, mwen pè. Paske m pa t vle kòmsi gate fèt Ezekyèl la. Paske si m al nan kote ki pa fasil yo, m al kòmanse ap vomi, m pa t ap ka fè anyen. Nou t ap oblije ale kite bonè. Kounye a m di, tan pou m al gate fèt Ezekyèl la, dayè e pa fèt mwen, Ezekyèl chwazi vin la, m pa pral vin al monte fè makak. M konnen m pa ka al kote a. Paske mwen menm, depi wè m kòmanse gen anvi vomi an, m pral vomi e m pral malad pandan tout jounen an. E vomi se pa bagay kòmsi mwen fè souvan, men si w wè m vomi la, konnen m malad grav. Wè sa m di w? Kounye a m tou pa ale. Men Ezekyèl fè tout kote yo, guys. M pa ban nou manti, Ezekyèl pa pè anyen. La, li pa t tèlman kòmsi efreyan oubyen li pa t ap fè moun vole anlè. M pa t gen pwoblèm, mwen te antre avèk timoun yo, mwen menm manman m. Mwen menm avèk Ezekyèl te nan yon bagay, Ben avèk Tipo a te nan yonn, epi manman m te chita nan yonn pou kò l. La n ap bay la, men manman m ap vini, nou tout gentan desann kounye a, e kounye a machin manman m nan ap vini. La manman m desann, guys, m p ap ban nou manti, manman m, e kòmsi manman m e nan bò isi a l te fèt, tèlman manman m konn bay yo. La e mwen menm a Tipo a, ki bò nou ye la, nou lòt bagay ankò? Genlè nou lòt bagay mwen, oh wi a non ti tren, non ti tren nou te ye mwen menm a Tipo a, manman m te dèyè li menm. E Ben avèk Ezekyèl, yo twouve sa se yon ti bagay ki raz. Yo di yo pa pral nan bagay raz sa. Ay mwen menm a Tipo a, paske Tipo a podyab, li pa al nan bagay ki gwo yo. Kounye a wi, ap fè ti tren mwen menm avèk Tipo a, n ap mache nan forè, n ap gade. Te byen, nou te byen amize, guys. E m tou ban nou konsèy la. Se kòmsi nou gon timoun ki nan laj Tipo a sèlman. Pa al peye pil lajan pou li, li p ap enjoy. Li p ap menm sonje menm. Pa merde sante moun la. E nou, men manman m dèyè, m ap montre nou, m ap montre nou tren manman m nan k ap mache dèyè nou an. La nou gentan fini nan tren an. La y ap retire manman m. M toujou rive anvan manman m. Manman m ap soti la kounya. Y ap retire manman m nan tren an. Tout tren yo. Tout bagay yo manman m pa fè anyen. La guys, oh my gosh. Sa se bagay ki te pi di nou fè. Se yon ponpye guys. Se yon bagay ponpye. Se goumen pou goumen bagay la pou avanse l guys. E se li menm, sa se li menm nou t ap fè la. Non, nou t ap, non, non, la nou t ap pral yon kote, guys, bagay anndan sa manke mouri. M pa t konnen, yo di nou mete linèt, m pa se yon bagay ki byen fasil. Oh my gosh, lè nou rive, m ap rele anmwe, lè fini, guys, sa k pi di an, ou, mwen bò Tipo a, e kòmsi mwen m pa ka fè anyen pou Tipo a, m ap pede Tipo a, ok, ok, paske bagay la tèlman difisil, an, sa pa t difisil, guys, se pa t sa k te difisil la. N ap wè, n ap wè videyo sa k te difisil la. M di Tipo a, ok, ok, m pa ka fè anyen pou li, m pa menm ka wè l, guys, paske jan yo fèmen w lan, yo kòmsi klete w, pou si w ta gen entansyon vole atè, ou wè sa m di w pou w pa kapab. Paske guys, di bagay la, ou wè w nan syèl, ou wè w nan atè, w ap kouri guys, ou pa pral frape nan bagay non. La guys, te gen yon ti difikilte, paske manman m pa ka kondwi. Manman m pa ka chita, paske tout lòt bagay yo, se manman m ki chita, manman m pa fè anyen. La fò kondwi, kounye a nou, bon chans pou nou guys, yo di Ezekiel ka al pou kò l, paske manman m pa t ap gen moun pou l ale. Kounye a yo di Ezekiel ka al pou kò l, ok. Nou voye Ezekiel al kondwi pou kò l, Ben al avèk Tipo a, mwen m al a manman m, paske mwen k t ap kondwi. Manman m pa t ap ka ale pou kò l. Mwen m te konnen m prale avèk Ezekiel, Tipo a pral avèk Ben, manman m pral pou kò l, but lè m fin gade se ou menm ki pou kondwi bato a. M di manman m pral kondwi, manman m di kot sa m konnen m nan kondwi. M di ok, nou voye Ezekiel ale, paske pa vle 3 moun antre. M te ka voye Ezekiel, Ben, Tipo a ansanm. Kounye a, lè yo gade wotè Ezekiel, yo di Ezekiel ka ale pou kò l. Kounye a, m di ok. Dieu merci, kounye a, mwen menm a manman m, mwen menm a manman m nan ti bato nou, n ap fè, m ap kondwi. Ezekiel a Ben ap frape, mwen menm, sèl mwen menm ki pa frape, guys. Se bon chofè m ye. M konn jan pou m vire volan m, pou m pa al monte sou bò lan. La, sa se mwen menm a manman m la, n ap kondwi. La, nou, oh, men sa m t ap di nou, guys, ponpye a. Oh my gosh, bagay sa. Guys, lè nou fin fè bagay sa, kè m tèlman bat fò, m di, Ben, m santi m ap endispoze. Se chita m al chita, guys. Tèlman kè m bat fò. Sa se ponpe pou ponpe, guys, pou ou fè ponpye a mache. Men ponpe a, guys, se pa ti ponpe, non. Fò gen kouraj, wi. M mande èske se konsa vrèman. Men apre sa, pou al ponpe pou dlo. Pou dlo monte. Lè dlo a fin monte pou vè lan, apre sa pou retounen ankò, guys, se yon kous li ye. Pou retounen ankò pou al nan machin nan. Oh my gosh. Nou menm, nou sa Ben fè, li pran manman m, li kite mwen menm, Ezekiel, Tipo a. M di kote mwen menm a Ezekiel ka bagay. Oh, dou sa mesye a fè, yonn nan moun ki ap ede nou an, li monte avè m. Se mesye a pa t monte avè m, pitit mwen. Nou genyen Ben. Wè moun sa yo, men ni konsa l kite m avèk de timoun. Kòman m pral fè genyen? Nou genyen Ben. Men ni gade kounye a Ben ap rive, nou menm nou gentan rive. Gade, manman m pa fè anyen, se Ben k ap goumen. Mesye a di konsa, yo te kite yo al pou kont yo. Mesye a vin avè m. Mesye a monte nan machin mwen an, guys. Mesye a ede m. Mesye a ponpe. Mwen menm avèk, e nou menm ki premye, wi. Pa konnen mwen menm ki pou filme. Ben, e mwen ki t ap filme Ben. M pa ka montre nou, e mwen menm ki premye, mwen menm a mesye a. Mwen menm a mesye a, nou ponpe. Ezekiel a Tipo a, yo te ka ponpe. Ah, ah, guys, bagay sa, apre sa, m al kouche yon kote. Tèlman m bouke. M di, oh, bagay la, wè, Tipo a ap kondwi la, guys. Tipo a tèlman konn kondwi. La, sa li fò vre. Ti gason sa bezwen vin frape avè l, non? Li pa vle frape a ti gason an. La, li wè, ti gason ap bezwen vin kote l, non? Li retire kò l, li eskive ti gason an. Guys, li konn kondwi, wi, Tipo a, m tèlman sezi. M di, wè Ben, Tipo a konn kondwi, cheri. Lè Tipo a ap kondwi la, sa yon ti bagay tou piti li ka fè. Ti bagay kòmsi raz, ok? Men gen gwo bagay yo, guys, nou p ap ka wè paske yo pa kite moun ale avèk telefòn ladan yo, pa kite ni chapo, ni kepi, ni anyen. La, ki, oh, la se yon bagay ki te di tou, guys. M pa t konnen, mwen tout moun nan liy. Men sa, guys, oh my gosh. Tèlman rele, m te gen telefòn mwen nan men m nan sa. Wè kòman nou ye, guys. Men m panse se yon bagay, wè m kòmanse ap rele la. M panse se yon bagay ki tou, men ni n ap rele, anmwey, guys, wè kòman n ap monte nan syèl. Oh my gosh, n ap di Tipo a, ok. Guys, m pa wè anyen. Sèlman nwa mwen wè, e kòmsi wè nan syèl nou ye, guys. Nou, men ni n ap vire. Jan w wè boul la ap vire a, guys, se konsa tèt nou ap vire. E kòmsi machin nan leve nou anlè, l frape nou atè. M ap rele anmwe, m ap di Tipo a, anmwe, tout sa ye anmwe, m ap rele. M ap di, ok, Tipo a, se anmwe m ap rele la, guys. Ou pa wè cheve nou? E kòmsi n ap vole anlè, guys, ou pa wè? Oh my gosh, sa se erè m te fè m t al ladan l. Si m te konnen se konsa l te ye, m pa t ap al ladan l. M fè erè, guys. M al tonbe nan bagay sa. Apre sa, m di jamè ankò. Ezekiel, li fè l 2 fwa. Men mwen. Men mwen, guys, se anmwe m ap rele. Ou pa wè, guys? Ezekiel fè l 2 fwa. Mwen, m fè yon sèl fwa, papa. M di mwen menm, jamè ankò. Guys, m panse m t ap pèdi telefòn mwen. Tèlman telefòn mwen vire nan men m, men lè n ap soti a. M di, jamè ankò. Never again. Mwen sa m di, men n ap soti la. Men manman m pa pè, non. Manman m pa pè. La, jet la gate, Tipo a dòmi. E lè sa fè m di nou, guys, pa vin a timoun nan lè sa yo. Nan laj sa yo, ki lè l te ye lè sa? 1 è l te ye, Tipo a gentan dòmi. Ezekiel ap pwofite toujou. Ezekiel anlè la, li menm a Ben, y ap rele, ah! Vini, y ap pase anlè nan tren sa. Mwen menm, m pa al ladan l. Manman m t al avè yo. M di, manman, ou djanm, ou gen grenn. Mwen menm, m pa ale. Mwen m chita la, kounye a m ap fè babysit, paske Tipo a dòmi nan men m. Erezman m te vin a stroller li, paske m pa t ap mache san stroller la. Kounye a nou chita la, m ap gade yo k ap pase lòt bò a. Nou ka wè yo, guys, k ap pase lòt bò a la. Y ap rele anmwe, mwen menm, m pa menm pran chans al nan sa menm. Ay, m t ap mouri frèt, guys. M t ap mouri frèt. M pa t ap menm ko desann tou mouri. M pa al ladan l. M vin chita. M ap tann yo fini, manman m e Ben, Ezekiel, tout t al nan sa mwen menm ak Tipo a. M ap fè babysit. La, nou te fè yon bon ti tan nan liy. La, se mwen menm ak Ezekiel ki t ale paske manman m te vin retounen ansanm a Ben e nou kite Tipo a t ap dòmi avè yo e mwen m al avèk Ezekiel. La, guys, se yon kaskad ki genyen. Pa ti bèl, non? Manman m panse yon vrè kaskad. M di, manman, se yon fake, wi. Pa ti bèl, non, guys? Bèl bagay. M di, ah, blan ka fè. Blan ka fè, wi, guys. Antouka, lèzòm ka fè. Men la, se kòmsi yo fè yon pakèt city avèk Lego. Tout sa yo se Lego, guys. M di konbyen tan yo pran pou yo chita, pou yo fè tout sa yo. Yeah guys, yo gen Las Vegas, yo gen New York, yo gen tout kote Washington DC, yo fè tout kote an Lego guys. M tèlman sezi. E yo gen Mezon Blanch, e nan Mezon Blanch lan si w wè kòman yo montre w ke gad yo ap mache, yo montre elikoptè k ap siveye guys. Men, moun yo kapab. Tout sa yo se an Lego yo fè yo guys. Tout sa se Lego. Men ni tout sa w ap gade la, se Lego fè. Men m di ben kòm, sa e non city yo. M di ben konbyen jou moun sa yo fè, konbyen ane yo fè. Guys, lè w ap gade prè, e kòm si se vre, wi. Guys, vre, e yo mete moun k ap mache, jan city a ye konsa yo fè l, guys. New York, New York, yo fè, guys, yo fè tout kote yo gade. Men sa se yon bèl bagay, guys. Bèl, bèl bagay. Ou moun ki poko vin Legoland, ou ka toujou ale. M pa vin fè piblisite sou li, paske se lajan mwen te peye, but, men ou ka ale, guys. Men ni la, n ap avanse toujou, n ap gade. Paske gen bèl bagay pou gade. Guys, gen bagay pou gade. Nou fè jounen an, guys. Yo ouvè devan nou, yo fèmen avè nou. Alò, yo pa t fèmen avè nou, paske nou te di nou pa t vle twò foul moun lè n ap sòti. Nou, yo fèmen a 5 è. Yeah, nou kite anndan a 5 è. Yeah, a lè sa nou kite anndan. Apre sa, nou ta pral vin kondwi pou nou al lakay nou, ou konnen. La, men n ap mache la toujou, n ap gade, guys. Sa e non city yo. E pa ti bèl non? E building yo, kijan building yo fèt, guys. Fò di vrè building nou ap gade yo. Men, guys, moun yo fè bèl bagay. La n ap mache toujou. M di, yes, Ben mande si w ap retounen. M di, of course, m ap retounen. Men kote m pa renmen, gen de kote m pa prale. Paske gen de erè m fè, m pa prale. Gen de bagay m t al monte pandan m ale a la, m pa pral monte yo ankò, men apre sa. Guys, gen de bagay m pa ka montre nou, m di nou bagay m ale pa aksidan. A vle m te vle al gade non, al fè l non. M al antre ladan l paske m pa konnen kijan bagay la ye. Epi, men Mezon Blanch, guys, ou pa wè kòman gad yo, montre w gad yo k ap mache, gade. K ap fè, m pa konnen, devan, k ap fè sekirite devan. Nou pa wè, guys, fò di yon vrè city, wi. Antouka, moun yo ka fè. Poul ki dèyè Mezon Blanch lan, apre sa, yo pral montre w kote prezidan an rete. E pa ti bèl non, kote prezidan an rete, yo montre w gon elikoptè ki sou li. Men ni m pral fè zoom sou li, w wè l? E la, wè kay sa yo? Gen yon elikoptè, wè yon elikoptè nan zòn nan la. K ap siveye. Elikoptè a tou ap mache, wi. Al lòt ti city, guys. W wè, m ap di w ben sa yo sanble a Mexico. La, nou te ale nan, gen nou t al nan sinema, kote nou te ye la? Nou gen nou t al nan, ya, nou t ale gade, te gen yon show nou t al gade. Ya, guys, nou te gen yon show nou t al gade, li pa t tèlman enteresan. Ok? Kounye a la, n ap retounen la, guys, pou n ale lakay nou, paske demen, si Dye ve, gen lekòl, fòk nou retounen. E te gen lòt show pou n t al gade, yo te gentan fèmen, nou pa ale. La, timoun yo nan machin nan, yo tèlman grangou, guys, pa gen anyen pou manje, e fòk nou retounen Florida, pa gen restoran toupre. Antouka, guys, videyo a fini la. M ap di nou mèsi paske nou te pran ti tan pou nou gade videyo sa. M ap mande nou pou nou like li pou mwen, epi kontinye abòne sou chanèl la. Nou p ap regrèt. E m ap di nou pa bliye, peze ti klòch la pou nou ka notifye chak tan m lage yon videyo. Bizou! Bye! Guys, m gentan retire perik mwen nan tèt mwen la. M an mòd Miami Beach. M ale.